Monchè, e pa zanmi nou ye, si m di w mwen al deplase avè l, paske madam nan tou refize. Sa w gen jije? Ou te di m, w ap ta renmen avè m pou paske Jimmy te fè w yon pakèt bagay, li bon, li koze a yon fi ki kòmsi konn abitye met kilòt ansanm avè w, kòmsi w te zanmi a moun nan anpil, Jimmy al koze ansanm avè l. Poukisa w mennen m la? Mimi m ap pale. M ap pale Mimi. Kounya la menm vin a Mimi, pase de je wè, de je kontre, manti kaba. Kounya la menm vin a Mimi, kounya la pou Mimi pou m tande vèsyon pa Mimi an prezans ou. Pou mwen menm, pase mwen m bezwen relasyon, pou m fè relasyon an. M bezwen gen mennaj. M jis poko janm ka konprann sa w fè a kijan l rele. Mimi, sa w. M pa di w, èske w konnen m avè fi an toujou? Ou konnen m pa avè fi a, poukisa w mennen m la? Ebyen men men non, kòmsi pase l te di m vèsyon de ou men m vle tande vèsyon pa w la, sa k te pase k fè n kite, mwen pa menm bezwen gen mennaj la menm. Kisa l te di w? Kisa l te di m konsa, li kenbe w ap koze ansanm a yon zanmi w. E se rezon sa kè l brize k fè l kòmsi li pa vle al antre nan relasyon kounya. Mwen m bezwen klarifye sa avè l, pou l ta mande m eskiz pou kòmsi w dedomaje l, mwen menm pou m ka renmen a fi a mwen menm. Tande, tande. Nathalie voye fi an vin teste. Nathalie voye l vin teste m. Si Nathalie voye l vin teste m, se gason m, se imen. E m pale a Nathalie, m di m pa renmen lè moun fè m sa. Fi an ekri m, m ekri l. Epi li di m, men foto l voye ban mwen, kòmsi mwen m te konn wè moun sa deja, men ou konnen e bagay lontan, m pa sonje. Epi ti pawòl ap tonbe, men m pa janm di m pa gen madanm. M pa janm di m pa gen madanm. Li pa tèlman koupab, koupab nan. Ann kontinye, ann kontinye. Pa, silans, ou pa gen dwa di bagay. M pa janm di m pa gen madanm. Epi Nathalie, epi sa k te pase, ti fi an te di m konsa, èske nou ka wè pou nou pale, men se te plan. Men, lè Nathalie vin nan telefòn mwen, li wè mesaj lan, li just boom! Li eklate, bagay sa yo, jis pou lè m ekri Nathalie nan telefòn, li pa reponn, jiska prezan. Mande l eskiz, mande l eskiz pou dedomaje mwen pou m ka renmen avè l. Mande l eskiz. Mosyon akòde, mande eskiz. Bon, Nathalie, kòm ou pa t janm ban m chans pou m te vin lakay ou, pou m te ka esplike w sa k pase a. Ou pa ba l chans pou l pale avè w, sa pa bon. Ale, pale non. Ou pa t janm ban m chans pou m te ka vin lakay ou. Bon, m etone ke JJM mennen m la. M mande w padon pou sa k te pase a, pwopoz se pa t fòt mwen. Se pa t fòt mwen, se ou te just voye l, men ou pa t janm wè m di m pa gen mennaj. Epi ti fi an te ban m randevou, m pa t di m prale oubyen m pa ale, ou just wè, ou just wè mesaj yo, ou tonbe pete plon, ou tonbe joure, san w pa janm tande m mwen menm, ou bloke m, m bezwen, menm sou Facebook m ekri w m pa jwenn ou, menm sou Messenger m ekri w m pa jwenn ou. Se vre m koupab, men w koupab toujou, ou pa ka gen mennaj w ap voye moun teste l. Li pa fè sans. E si w te ban m, si w te ban m, si w te ban m, e Nathalie ou konnen se sèl ou menm ke m renmen. M poko janm jwenn yon fanm nan vi m ke m renmen tankou w. Si w te jis ban m, talè, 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 talè. Ou w ap franchi liy nan. E di m di w kon w ap dedomaje l. W ap mande l yon eskiz vèbal. E sa? Men lè w ap di konsa, tout, sa pa ladan l? Men ok Nathalie. M mande w padon, sa p ap janm fèt nan vi m ankò. Ok. E ou konnen m renmen w anpil cheri. Ok Jimmy, m konnen m renmen w tou. Kòman sa? Non, bagay la pa ka fèt konsa, si l mande m eskiz, fò m ka pale ansanm avè l. Aksepte, aksepte, aksepte eskiz. De tout fason, Jimmy, m tande w, m konprann ou. Mwen menm tou m mande w eskiz pou sa m te fè a. Wi, se te plan m. Ou konnen m renmen w tou, Jimmy. Non, Kenbe fon la. E pa sa l te, ou aksepte eskiz la. Jimmy, m vle w tounen nan bra madanm ou. Talè, talè, m pa konprann wòb mwen. Tande, e pa relasyon m vin rekonstwi pou nou. Men m te bezwen fè relasyon pa m. M vin avè w pou vin mande eskiz kounye a kòman w ap anbrase avèk Mèsi, mèsi tande JJM. Mèsi. M te swaf anpil wi. Wi, a, e mwen.